Chak moun renmen l nan yon fason diferan. Non pa l se veritab. Gen moun se lè yo pile de twa tranch nan yon pilon epi yo mete l nan yon bòl. Yon bon legim ki gen krab ki konplike gen moun tou se dlo viv la depi yo jwenn li yo vale l. Men gen moun tou se lè yo boukannen lam nan. Yo mete bon jan ti piman, bon jan asid, yo tchak tchak lam nan. Epi lè sa a yo vin fè yon djak-djak veritab. Gen moun se konsa yo renmen l. Gen moun tou, se lè yo fin mete li sèch apre yon sòm de tan, epi yo pile l, yo vin jwenn yon bon farin ladan, gen moun se konsa yo renmen l. Ou menm k ap gade ti videyo sa, vin kite yon ti kòmantè, di m kòman w renmen veritab sa a. Men, M pap bliye di, sa k ap fèt la la a, se moun Grandans k ap plis fasil konprann li. E pa bliye, jan m toujou di l, paj sa a ke w ap gade videyo a li rele Grandans, bèl depatman. Pa bliye abòne, like epi pataje! Bon bagay!